Premye minis Ariel Henry jodi an te nan peyi Chili pou l al patisipe nan envestiti nouvo prezidan ki te eli mwa pase yo nan peyi Chili ki se Gabriel Boric. Vizit premye minis lan li vle di anpil bagay. Petèt gen anpil moun ki pa konprann deplasman sa premye minis Doktè Ariel Henry li menm li fè an. Ki van soulajman, ki gwo espwa l kapab pote pou peyi Dayiti, espesyalman pou Ayisyen k ap viv nan peyi Chili yo, ki nan yon moman ki trè difisil la. Ariel Henry te rive yè nan peyi Chili, kote ke nou genyen anbasadè nou an nan peyi Chili ki t al resevwa delegasyon premye minis lan, e jodi an, byen bonè nan maten, yo te prepare yo pou y al patisipe nan chanjman prezidan ki t ap fèt nan peyi Chili an. Kisa deplasman sa li menm li vle di? Èske deplasman sa li gen anpil enpòtans pou peyi Dayiti espesyalman pou kominote ayisyèn nan k ap viv nan peyi Chili? Kisa ki kache dèyè rankont sa ke Premye Minis Ariel Henry t al fè nan peyi Chili? E kisa nou menm tou k ap viv nan peyi Chili nou kapab benefisye de gwo rankont sa nan yon moman ki si spesyal pou nouvo prezidan peyi Chili an, Gabriel Boric? Nan videyo a, se sa ke nou menm nou pral trete ansanm avèk ou la. Rete tande videyo a jiska lafen pou nou kapab ba w detay yo. Jodi an, prezidan ki pi jèn nan tout istwa peyi Chili ki gen sèlman 35 lane, te arive pran plas ansyen prezidan an ki se Sebastian Piñera. Pandan tout ane Sebastian Piñera yo, sa se te yon katastwòf, sa se te yon maswife Ayisyen k ap viv nan peyi Chili yo menm yo t ap pase. E viktwa Gabriel Boric lan, li te vle di anpil bagay pou kominote ayisyèn nan. Ariel Henry fè vizit sa nan okazyon kote ke nou genyen prezidan Kolonbi an, Ivan Duque, ki pat patisipe nan seremoni sa ke li menm li te deklare. Se pou m moutre w ki gwo anje ki genyen lè ke yon prezidan li menm li deplase l al patisipe nan envestiti yon lòt prezidan nan lòt peyi. Sa pral kreye yon gwo relasyon diplomatik antre 2 peyi sa yo. E nan moman sa gen anpil bagay ki kapab pale de sa. Se sa k fè, vizit sa, li kapab vle di ke Ayisyen nan peyi Chili yo, nan jou k ap vin la yo, rankont sa pral kòmanse fè chimen l, paske se pa sèlman patisipe nan seremoni an, men gen kèk bagay ki di dèyè ekran ke nou menm nou pa konnen. E nan jou an, petèt rezilta yo menm pral kòmanse tonbe. Lè nou t ap konsidere sou Sebastian Piñera, majorite Ayisyen pa t kapab gen dokiman. Sa te fè ke anpil Ayisyen t ap kite peyi Chili pou ale Lèzetazini Damerik. Ebyen, Gabriel Boric li menm, ki arive pran pouvwa sa, ki gen yon lòt politik migratwa e rankont sa ki arive fèt ansanm avèk reprezantan peyi Dayiti yo, sa kapab pote yon van lespwa pou Ayisyen k ap viv nan peyi Chili e gen kèk chanjman tou yo kapab fè nan sistèm migratwa lan pou kapab fasilite Ayisyen sa yo arive jwenn dokiman nan jou k ap vin la yo. Men rezilta yo, se pa nou menm k ap pote yo. Se analiz ansanm avèk kalkil ke nou menm n ap eseye fè w konprann kisa li menm li vle di. Men nou swete, apre rankont sa a, rezilta yo kòmanse tonbe pou kominote ayisyèn nan. E sa a li menm se yon bon bagay ke li menm li t ap ye. Nou pa pral plase pou ke nou kritike premye minis lan ki deplase al reprezante peyi Dayiti, men nou prefere bat bravo paske sa a li menm li pral pwouve ke prezidan sa a, nouvo prezidan peyi Chili an, ke Ayiti se peyi zanmi l, ebyen yo pral viv tankou zanmi ansanm avèk peyi Dayiti, e sa kapab fè n benefisye anpil bagay, tankou regwoupman familyal, viza travay, viza touris, fasilite aksè yo, koperasyon bilateral antre peyi Chili ansanm avèk peyi Dayiti, tout sa yo, nan jou, nan ane k ap vin la yo, nou kapab benefisye de yo. Mèsi ansanm avèk ou menm ki te gade videyo a jiska lafen. Pran l, voye l jete byen lwen, nan chak grenn gwoup, nan chak grenn paj, pou ke detay nou sot bay yo kapab rive pi lwen toujou. E toujou rete konekte ansanm avèk paj sa a pou pa pèdi kèlkeswa sa k ap pase nan mitan kominote ayisyèn nan nan peyi Chili.